Ok, ok, avèk kiyès m ye la? Avèk Bedimix. Be kisa? Bedimix. DJ. Bon, m ap lite pou sa. Ou gen ton deja? Bon, pa fin tèlman non, men m ap travay sou sa. Voye mesaj ba yon DJ pou fè kado yon Lenord nan show a. Bon, mwen menm, si ke mwen t ap chwazi yon DJ pou m te ka plis, e ki plis enterese m sou rezo a tou, ki te ka ede m tou nan show ke mwen vle, kote ke mwen vle rive a. Bon, li pa t ap lòt ke, bon, byen si Vag la mwen renmen l anpil wi. Kiyès? Vag Lavi mwen renmen l anpil wi la. Ebyen Vag Lavi ou tande. Ok. Nou gen kèk ti kesyon pou ou la ki p ap twò deranje. Èske ou prè pou reponn avè nou? Bon, m ap prè wi la. Ok. Ban m yon mak telefòn ki kòmanse pa A. Mak telefòn ki kòmanse pa A. Ya, yon mak telefòn ki kòmanse pa A. Pa A, bon. M ap rive sou paske yo toujou di, m wè anpil modèl telefòn ki toujou kòmanse pa A, bon. M toujou, bon, m ap gade iPhone. Ok. iPhone. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m 3 jwè nan Real Madrid. Bon, 3 jwè nan Real Madrid. Avanse sou mwen. Paske, bon, gen de seri bagay, mwen pa ka fè yon fòse ke yon bagay mwen pa fin konnen. Ou pa fanatik foutbòl? Non. Men ou ka ban m 3 jwè nan Real Madrid kanmenm? Non, si ke mwen gentan di w mwen pa fanatik, se ke mwen pa p ka fin ba ou dirèk. Ok, ok. Ki diferans ki gen ant nèg Okap e nèg Pòtoprens? Bon, nèg Okap ak nèg Pòtoprens, bon, la diferans nan, bon. Pou le moman la, kote nèg Pòtoprens te oparavan, nèg Pòtoprens, m p ap ba w manti, nèg Okap pa t ka vin nan pye nèg Pòtoprens. Bon, aktyèlman la, se Okap k ap mennen. E sa k fè w di nèg Pòtoprens pa, nèg Okap pa t ka vin nan pye nèg Pòtoprens? Sa k fè w di sa? Paske m p ap ba w manti, peyi a, jan Pòtoprens ap dewoule a, nèg yo, bon, ti jèn yo vin pa ka pran, nan sans pou yo ta viv la, yo pa fin viv konsa. Ok, ok. E si yo rele w, yo di w, men madanm ou ap soti nan otèl, kisa w ap fè? Bon, si yo rele m, yo di m men madanm mwen ap soti nan otèl. Bon, m pa gen anyen a fè, paske ou konn pou ki rezon k fè m di sa? Paske m pa t fèt ansanm avè l. Ok, ki mesaj ou ka voye bay majorite fanm Sendomeng, paske yo toujou di fanm Sendomeng pa bon. Bon, bon pou m byen di w, kòm yo di fanm Sendomeng pa bon, men se pa tout. Ok, kòm ou di se pa tout, mwen dakò avèk sa. Èske imigrasyon pa janm pran w pandan Sendomeng lan? Bon, mwen menm, bon, m gen kèlke de tan Sendomeng, bon, se pa, yo pran mwen. Yo pran w, ou rive Ayiti, èske ou rive lakay ou? Bon, yo pran mwen, men pandan se tan yo pran m, bon, jis, mwen pa rive lakay mwen. E poukisa w pa rive lakay ou e poukisa w tounen Repiblik Dominikèn touswit? Paske kote mwen ta prale a nan Ayiti a, bon, fòk mwen pase nan kapital la. E nan lè a wout yo te vrèman bloke. Mwen pa t vle pou mwen te deplase pou m te gen yon bagay mal ki te vin arive m kèlko, ya. Ok, èske Sendomeng di? Paske nou toujou tande gen moun k ap di Sendomeng di, Sendomeng di. Èske Sendomeng di jan moun yo ap di la? Bon, Sendomeng, bon, se pa sèl Sendomeng ki di. Nan kenenpòt peyi w ap viv, nan lè ke ou wè l di se lè ke ou pa gen anyen a fè. Ok. Ki diferans ki genyen ant chèf e chèflye? Bon, chèflye a avèk chèf. Bon, e m byen si, son bagay kòm kounye a, jan m wè chèflye a ap fonksyone kounye a, chèf la, yo vin, yo prèske vin ap pran devan chèf. Lè m di w ki diferans ki genyen ant chèf e chèflye? Bon, diferans chèf e chèf avèk chèflye. Bon, pou mwen son bagay, pou mwen, la diferans nan, bon, m p ap ka fin di w li. Non, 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 non. Se yon kesyon m poze w. Chèf e chèflye. E de bagay m di w la, chèf e chèflye. Ki diferans ki genyen? Chèf e chèflye. Sa vle di, m gen dwa di w tankwè m yon ajan, polisye, se yon chèf. E chèflye? Chèflye a. Tankwè m te ka mete nan tèt mwen, sof m pa konnen se fanatik yo ki pral di m. Non, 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 ou menm ki pou reponn, ou menm ki pou di pou fanatik yo. Ah, bon, chèflye a, m te ka antanke yon bagay ki kòm vag ke vag, antanke de, m tande an Ayiti kounye a gon bagay ki kòman yo di sa, taliban, bon. Ok, ki mesaj ou ka voye bay ti jèn k ap viv nan Sendomeng paske nou pral ale? Bon, m p ap ba w manti, yon jèn k ap viv nan Sendomeng, sof m ta swete nou, paske nou gentan konn kote nou soti, e nou konn, nou gen yon kote nou vle rive, ok. Bon, jan m wè medam yo kanpe nan Sendomeng nan, m p ap ba w manti, yo prèske fè ti jèn yo pase blan. Men ti jèn yo, nou mete atansyon. Senpleman, nou konn kote nou vle rive. Ebyen dakò, mèsi paske w te patisipe avè nou. Pa bliye abòne Black Lens Show 3. Mèsi frè pa m. Ciao.